W ap viv nan yon peyi kote pa gen pyès aktivite menm. Ou mache, yo di se lapoud ou gen nan pye w. Ou chita ou p ap fè anyen, y ap kritike w. Bon sa pou fè nan peyi sa? Lè konsa pa gen travay pou fè. Ou oblije pran telefòn ou, pase imaj. Ou pa ka rete san ou p ap fè anyen non. Facebook di mwen sa. E men yon pakèt bèl imaj. Oh! M resi twouve. Sa sa ye? Foto, photoshoot. M pa kwè se vre. Non, men foto sa yo bèl vre. Oh! Yon foto k bèl konsa mesye, gade mwen menm gad ti vizaj mwen. Sa bagay bagay, epi pou ka gen bon foto sa la m pa ka genyen l. Non, m pap ka ret konsa. M pral pran lari a la, m bat lari a. Fò m jwenn yon moun ki pou choute m. Wi, fò m jwenn yon moun ki pou choute m. Nenpòt jan l ye, fò yo choute m. Ti jèn pa ka ret nan baz non. Pase m pap rete pou m pa gen foto chout. Lari l ye. M pa ka gen foto chout. Non monchè. Oh! Nèg sa pa Kael? Oh, Kael wi. Sa w gen w prese konsa menm? Ou pa nan mod la ou menm? Sa k pase menm? Monchè pa talè a m pran telefòn mwen la. M al sou entènèt la menm m ap gad foto. Ou pa wè yon seri de bèl foto chout ou menm? Yo bèl vre. Monchè mwen, m pap ka rete m pa genyen l non. Kòman ou panse? Kijan m ap fè pou m genyen l la? Ou pa tcheke Ade menm? Monchè, e pou sa m pran lari a la, èske ou panse Ade ka jere m? Chak fwa ou sa sote ti chèz li. Enben, m pa ka rete non mwen, pase foto a e li m bezwen fò m genyen. Dat n ap pale a ou te gentan choute lontan sa. Pa gen pwoblèm JLS. Ok. Sa k gen m ap fè w konnen. Alò ok mwen. Tchaw. M ap mache lontan la a mesye, pou ka Ade. Men m bezwen Ade ijan m pa ka rete. La a m kwè. Pa yon bout mwen. Salut. Oh, se èl? Pa gen kale. Aman nou. Kot Ade m vin la, wi, men. Fò ta fè m jwenn misye ijan. Misye anndan, m ap rele misye pou ou. Enben ok. M poze m la, tande. Ya, ou mèt poze w la. W a voye Ade mwen. Se yon nèg m pa janm wè misye. Sa k pase l la? Bon, an m al wè misye pou mwen ta. Oh, Kael. Ade. Sa k genyen? Monchè, depi w wè m vin la konnen m bezwen w jan paske w konnen w pa janm wè m. Di m non. Monchè, se yon afè photoshoot m wè k ap fè aktyalite. M sot anba a la, m kontre avèk JLS, misye di m ou menm ki ka jere m. Ou pa wè ou menm? Oh, men ou konnen Ade se yon nèg ki eklere menn. Tout sa k tonbe yo ou konnen m gen yo monchè. Enben kòman w ap fè pou jere m la? Anben, ou konnen mwen m fèk vin sot travay la, m pa t gen materyèl mwen la, fòk m ta antre al pran yo epi m ap vin choute w la. Enben m ap tann ou. Anben, ou pa bezwen pè. Met cho, met cho. Ok. M prese pase fò m gen foto. M ap vini kounye a. M ap tann ou. Ok. Oh Ade! Men dat sa a monchè! Ah ou konnen fò materyèl yo te lwen menn fò m te aranje. Men pasyan m pa ka tann, kot materyèl la? Men yo la! Ou vle pou m choute w? Wi. Ou konnen m bon sou choute mwen menn. Ou menm m ap tann, choute m. Ou vle m choute w? Degaje w Ade! Anben m pa konnen ki pòz w ap pran la menn. Enben kòman w wè m ta fè la? Vire. Kijan w wè w ta pran l? Ki pòz ou wè k ap bon? M wè konsa k ap pi bon. Konsa wi. Fè pòz ou. Wi aranje w. Ale la. Wi. Sa m te mande w la, e pa tout sa. Merd, m fout tou fèk sot travay men m fout tou grangou grangou m wap vin anmerde mwen. Merd. M pa menm konn sa fout photoshoot la non. M pa menm konn sa photoshoot la non. Oh! Sa ki Kael mwen ap mache tankou se poul ki pran move kout bwa. Monchè, m ap fè photoshoot m tande. Photoshoot, photoshoot. Kounye a m wè JLS. JLS di m AD ka jere m. M al jwenn AD la. AD plwaye tout zo nan kòt mwen a kout pye. M pa ka fè anyen menm. Li fout bon. Depi kilè nou te konn photoshoot konsa? Woy! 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 Nou fout soumoun twòp. Nou te kwè nan mi a nou te fout konn gade li wi ann ale. Woy!